Jounen jodi a nan majorite relasyon, toujou gon deriv, toujou gon bagay dwòl k ap pase. Yon jèn fi ka renmen yon jèn gason, li fè dizan avè l. Obou de dizan, yo chwazi separe pou bagay ki pi minim nan. Alòske yo p ap janm jwenn yon moun pou yo retwouve yo menm jan ke yo te retwouve yo dizan de sela nan moun ke y ap separe avèk li a. Yo p ap janm abitye avèk yon lòt moun konsa ankò. Ni yo pa wè non plis tan sa a ke yo pèdi a, ke yo p ap janm ratrape nan vi yo ankò. Donk, yo sèlman kontante yo de 10 ans de relation et ça suffit. Donc, on se sépare aujourd'hui e nou ka pa janm rewè ankò. Donk, m pa menm eseye konsidere w kòm ex mwen paske nou p ap pale ankò. Sa ke w fè m nan tèlman terib ke m pa gen kouraj pou m padone w. Ann imajine nou moun sa ou separe ak li a, ou fè dizan ak li a, se moun ki te ka pi byen konprann ou. Si chak fwa nou nan ti kont, ou te eseye mete bagay la sou tab, ou te eseye rele moun sa, ou dyaloge ak li, ou fè l konprann ke si nou rive jiske la, se paske te gen yon bagay antre nou. E sa ki egziste antre nou an, nou pa ka chwazi sal li pou ryen. Nou pa ka non sèlman fè moun k ap swiv nou yo wont, e nou pa ka devalorize tèt nou nan nivo sa a. Paske si nou pran tan nou konstwi yon relasyon ki ka dire 3, 4, 5 an, se paske nou te gen matirite. E youn nan bagay ke tout moun ki angaje yo nan relasyon amourez kounya pa admèt nan men konjwen yo, ou dimwens patnè yo, yo pa admèt erè. Depi relasyon an gentan mur, relasyon an gentan rive lwen, yo pa admèt ke moun sa ka fè erè. Yo pa admèt ke moun sa ka gon moman feblès nan vi l, gen yon bagay ki pase. Se vre, nan majorite ka yo, li toujou fristran, li toujou blesan pou moun k ap sibi akt lan. Men pa kont, nou pa konn nan ki pozisyon ke moun sa ki fè aksyon an te ye li menm. E se youn nan bagay ke nou deplore par le fait que pafwa, ok, anpil jèn kounye a, yo pa gen dimansyon vrèman pou yo pran tan yo, pou yo pran san yo apre patnè yo a fè yon bagay ki pa bon, pou yo ba l yon ti tan swa pou l reflechi ou dimwens pou l retounen sou sa ke l te fè a. Kisa m vle di? Imedyatman moun nan avèk ou, li gen tout pasyans, li gen tout tolerans anvè ou. Depi 3, 4 mwa kòmanse pase, moun sa chanje, li pa menm avèk ou ankò. W ap wè, gen de bagay w ap fè l, l ap kòmanse estomake, l ap kòmanse nève sou ou. E sesi, w ap kòmanse jwenn de repwòch, gen de pwopo k pral kòmanse relate ke w pa t konn jwenn avan. Bagay sa yo, se son de andikap ke yo ye pou relasyon jounen jodi. Vin fè kisa ke nou tire sou refleksyon nou? Si w konnen ou p ap rete ak moun nan, prefere w retire kò w de trè to, olye se pandan nou fin veki yon pakèt bagay ansanm, epi pou yon senp rezon ou yon lòt, nou pral chwazi separe. E premye baz ki sipoze konstwi, ou dimwens ki sipoze kanpe relasyon an, se dyalòg. Ou sipoze prè pou dyaloge ak patnè w nan kèlkeswa sikonstans lan. E lè nou pi fache, se lè sa a nou sipoze dyaloge plis. Se lè sa a nou youn sipoze kole sou lòt plis. Youn pa sipoze lache lòt. E dezyèm baz lan se youn sipoze sipòte lòt, paske nou chak la gen yon moman feblès. Donk, pa etone w si jodi an m ap ba w boul love, demen si Dye ve m chanje. Sa ne veut dire pas ke m gon lòt moun sou ou oubyen m gentan pa renmen w ankò. Mentnan se kisa w ap pote ban mwen ki pou kalme m, kisa w ap ban mwen ki pou fè m retwouve m retounen nan mwen menm. Ok? Se sa yo ke nou sipoze pratike nan relasyon yo ki pral pèmèt ke relasyon an ap soude, se pa an fonksyon de kantite tan ke l genyen, se an fonksyon de sa n ap pwojte ou di mwens ki remèd n ap toujou genyen pou n kalme relasyon an chak fwa l anvi debòde. M ap mande nou pou nou abòne, pataje, nou ka kite yon kòmantè pou nou di m èske nou renmen ribrik yo. Konsa n ap ankouraje m fè travay lan chak jou. Se pa yon bagay ki fasil, men m rete kwè ak ankourajman ke n ap ban mwen an, sa ap fè ke mwen plis anvi pote ti ribrik yo pou nou. Mèsi anpil, se te zanmi nou, frè nou, Walkens. A la prochèn.